Si w fè yon jou pa al lekòl, se kòmsi w fè tout ane an pa al lekòl, ou te gentan gen tès pou pran, ou te gentan gen egzamen pou pran, ou te gentan gen devwa pou fè. Okay, go ahead. Nou kapab petèt wè de kisa mwen vle pale. Lè m te fèk vin isit, mwen pa t pale anglè, se kreyòl mwen te pale, e laj mwen te twò wo pou m te ale nan middle school. Mwen te oblije ale nan high school, e pwofesè yo pa kyè, kit ou te pale anglè, kit ou pa t pale anglè, fòk ou fè devwa w, fòk ou pase tès yo, fòk ou pase klas yo. Si se pa sa, w ap double li ankò lòt ane. E li te yon ti jan difisil pou mwen, paske se pa lang mwen sa, epi se aprann m ap aprann anglè an, li te vrèman, vrèman, vrèman difisil pou mwen. Gen timoun ke paran yo al depoze yo lekòl, e gen timoun ke se bis yo pran pou y ale lekòl. Mwen toujou leve a 5 è di maten pou m prepare m, pou m manje, pou m benyen, pou m fè cheve m, pou m fè tout sa pou m al lekòl. Li pa t vrèman fasil pou mwen menm. E m toujou ap pran bòs. Pafwa, si ke bòs lan al kite w, ou oblije pran bis lari an pou 1 dola pou l lage w lekòl lan. E si w late pou klas, w ap oblije ale nan ofis lan pou di ke ki rezon ki fè w late pou klas, epi y ap siyen yon pas ba ou pou w ale nan klas. E si yo pa fè sa, w ap oblije ale nan machin nan, epi w ap pase ID w, w ap gen yon bagay ki rele detention. E detention nan lè w genyen li, w ale nan kafeterya fè 5 èdtan chita apre lekòl, ou pa ka pale, ou pa ka ekri, ou pa ka tès, ou pa ka pale ak zanmi w, ou pa ka kouche. Se kòmsi yon pinisyon, ou pa ka fè anyen, oubyen w fè devwa, oubyen w etidye. Si w pa gen youn nan sa yo, w ap oblije kanpe, w ap oblije chita, ou chita, and then sa w pa fè anyen, ou pa ka met tèt ou, ou pa ka apiye tèt ou, ou pa ka fè anyen. E sa ki rele detention nan. Gen timoun, se paran yo ki al lekòl la avèk yo, gen se bis yo pran tankou mwen menm. Sa vle di chak maten pou nou leve pou n al pran bis, e lapli konn ap tonbe, nou konn kanpe nou mouye. Pafwa nou konn kouri al pare lapli an yon kote pou nou pa mouye, pou nou tann bis lan. E si w fè yon jou pa al lekòl, se kòmsi w fè tout ane an pa al lekòl, ou te gentan gen tès pou pran, ou te gentan gen egzamen pou pran, ou te gentan gen devwa pou fè, epi grade ou ap desann paske yo p ap tounen sou sa yo fè an avèk ou ankò. Sa vle di ke depi w pèdi yon jou, se kòmsi tout ane w pèdi, yo te gentan ap fè review pou egzamen, tout bagay sa yo. So, e konsa lavi elèv ye, konsa lavi nou ye lè nou lekòl. Tout mizè sa pou nou pase, e sitou pou paran ayisyen, lè w wè ke ou gen tout bagay sa nan tèt ou, epi y ap di w, fòk ou rete after school pou fè devwa. Ou ka jwenn èd nan men lòt pwofesè ki pou ede w avèk egzamen ou pral pran demen. Paran ayisyen yo pa kyè depi w rete lekòl yo ki dan di konsa ke w ale nan afè ou pa rete lekòl vre, bwa bwa bwa, so. Pafwa gen paran ki pa menm gen nèt lakay yo pou timoun yo fè devwa, gen pa menm gen telefòn pou timoun yo itilize pou l fè devwa. E gen yon bagay ki rele ACT, FSA, fòk ou pase youn nan sa yo pou w kapab petèt gradye high school. E si w pa pase l, ou p ap gradye high school. E konsa li ye, li vrèman difisil. Gen moun ki still aprann ki poko janm ka pase l. Se konsa, e, ya, se ti istwa sa m te gen pou nou. E, kòmante anba videyo an, like videyo an, e abòne a chanèl lan si w poko abòne a chanèl lan. Thank you.